Kameramann Nènè, m wè moun yo poko vle abòne a chanèl la non. Ebyen, nou pral travay pou n pote plis videyo pou fanatik yo. Fanatik Ti Memo yo. Ti Memo renmen nou anpil. Emo Production. Si n renmen feyton an zanmi m fò n abòne. Si n renmen feyton an fòk nou pataje li. Si n renmen feyton an fò n like fò n kòmante. Pou Ti Memo ka avanse. Pou yon moun travay, li mande anpil sakrifis. Wi, wi, m konnen. Pase, fè a, anpil moun pot nouvèl pou Se menm bagay la tou, wi, lè pouvwa la, se pa yon bagay ki, se pa yon bagay ki di, ki, W ap mouri. Non, lè pou monte yon tèt mi pou vole lage kò dèyè. Lè w al nan jaden yon moun, ou glise pou yo tonbe. Ah, m pa di w, fè a koupab, fè a ou koupab, fè a ou koupab. Ou fin vòlè. Non, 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 non. Non, la, wè, jaden kliyan m nan, ou fin vòlè. Ou pa gen dwa fè a ou koupab. M ap bay misye 3 mwa prizon. M ap bay misye 3 mwa prizon. Kazèk la, se, kisa w ap ban mwen la? M ap ba w 3 mwa prizon. Poukisa kazèk? Poukisa? Non, m pa konn sandal la, non. M pa konn sandal la, non, dezyèm chèf. M pa konn sandal la, non. Se sandal la mwen. M pa konn sandal la, non. Eh, bakòp, bakòp. Fè a ou pa bezwen pale ou gen jijman. Bakòp, vin pran moun la pou mwen pou mennen l anba pou mwen. Poukisa? Poukisa chèf la? Fè rapid, fè rapid. Kisa nou genyen? Kiyès ki granmoun sanwont la? Ou te mèt vini, fè rapid, fè rapid. Ou pral mete m nan prizon. Vin pran, vini la. Mwen menm wi. On vòlè, on vòlè. Mwen menm wi. Mwen menm wi. Ok, on vòlè, ya. Mwen menm wi. On vòlè ka. Mwen menm wi. Mwen menm wi. Mwen menm wi. Mwen menm wi. Anben ok, ok, nou pral pale, ann pale, ann pale. Ann pale granmoun. Se mwen wi. Se mwen. Ou pral bay 3 zan prizon, 3 mwa. Granmoun, granmoun ou pa bezwen pale. Ou gen jijman. Ou gen jijman granmoun. Pa bezwen pale, ou gen jijman. Ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale. Ou gen. Se pou fè tout moun sa oubliye bagay sa nan zòn nan. Aprè pou yo di m vòlè kalalou a. Ou gen jijman frè a. Ou gen jijman frè a, ou mèt ale. Si se pa sa, si se pa sa, m ap. Ou mèt ale, frè, ou gen jijman. Ou gen jijman, frè, ou mèt ale. Ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale. Pa gen pwoblèm, m lajwa wi. M lajwa wi. Dakò, ou mèt ale, frè. Depi w fin di m sa, m lajwa wi. Ok, ou mèt ale. M santi m lajwa. Dakò, dakò. M santi m lajwa, m santi m kontantman. Dakò, dakò, frè. Paske m pa vòlò, mwen. Non, ou mèt ale, ou pa gen. M pa vòlò, non. Non, ou konnen, e ou menm ki t ap fè bagay, m t ap ba w gen, ou mèt ale, ou mèt ale. Dakò. Se yon bon grandèt ou ye. Ok, ok. Ou se yon bon moun nan zòn nan wi. Ah, pa gen pwoblèm. Sa pa nenpòt lè yo ta vin di w m vòlò ankò. Menm si m ta vòlò a, ou konnen fò. Non, ok. Nou konn bay yo, nou konn bay yo. Se nèg pa mwen ou ye. Bay sa, m pè yo, pè a. Ou mèt ale, pè a, m pè yo. Kaba chèf la. M te pran ti kalou a vre wi. Ah, wè, se sa. M te pran ti kalou a vre wi, men chèf la, ou pa ka di w ap ban m 3 mwa prizon. Ou gen, e pa vre. Paske yo te la, m te pran. Se grandèt nou ye wi. Ok, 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 pè a. Dakò, pè a. Yo te la, m t ap defann. Ou wè? Yon granmoun mesye, ou wè? Ou wè pinga granmoun nan gen anba pye l? Ou wè? Se sa, wi. Granmoun nan bon vòlè li ye, ou wè gen zam, ou wè gen zam? Se sa, wi. Ou fè tout moun yo kouri la? Ah, mesye. Pito w pè granmoun yo pa pè, ou pa pè jèn gason kounye a, tande. Ou wè granmoun nan rale zam sou mwen, li fè pè a pèdi jijman. Bon, m ale papa, m p ap rete. M p ap rete. Respekte jaden moun, sa se yon bèl feyton n ap jwenn sou chanèl Ti Memo a. Respekte jaden moun, se yon bèl feyton k ap ede ou retire strès. Gason m! Wi papa. Sa gen la? Nou la. Ay, pitit, mwen manchèt nan tèt. Wi. Wi, m dekouvri derespektan k ap fèt la wi. E vre, sa w fè? Wi, m dekouvri l. Ebyen sa n ap fè? Ebyen, nou pa gen lechwa non. N ap fè l disparèt, n ap fè l kite zòn nan. Ah bon ok. Pa gen lechwa. Ok. Se de kesyon de jèn manbo, jèn manbo. Wi men. Mwen menm la, m pral jere koze. Wi men. Anben, m prale nan ti kafou pi ba a la, epi m pral fè sa m konnen epi pou m jete l. Wi men. M prale. Fè tout koze nou nèt. Wi men. N ap moute. Wi. Y ap atake pitit manchèt nan tèt la. Agoye, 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 gwo dwa m yo, agoye. Te manchèt nan tèt. M prale sove yo. M prale sove pitit mwen an. Manchèt nan tèt mwen an. M prale sove pitit mwen an. M prale sove pitit mwen an. Se mwen manchèt nan tèt la, yo pa konnen mwen. Se mwen manchèt nan tèt la, yo poko konnen mwen. Pou l disparèt nan zòn nan. Wi, papa. Fanmi l ap chache l, yo pa ka konn kote l fèt. Wi, mèt. Pitit li ap chache l, yo pa ka konn kote l fèt. Wi, mèt. Se mwen manchèt nan tèt. Jèn manbo, mwen menm bezwen konn kiyès ki la. Ale! Woy! Bon, tou dènyeman, m al nan jijman. M pa bon, kounye a lapè a vini l rale zam sou kazèk lan. Tout moun tonbe kouri. Bon, mwen menm, annapre, lè m ale, m retounen, m jwenn yo k ap negosye. Kazèk lan fout kapon l ye tou, l te sipoze gen zam nan men l tou, l te rale sou pè a. Men l fout fè pè a genyen m. Jijman pa m pa mwen, m konnen mwen, e granmoun mwen ye, m pa konn pèdi batay. Mwen menm fò m ale kay manbo a, non, manbo a, m tande yo disparèt manbo a nan zòn nan. M prale kay gangan kounya, men m p ap rete chita la anpil non. Bon, a sandal sa, pè a genlè panse l ka genyen m. Pè a genlè panse l ka genyen m wi. Mwen menm granmoun. Bon, m pa menm kwè gangan anlè non, manchèt nan tèt. Yo pale de gangan sa anpil nan zòn nan, manchèt nan tèt pa jwe non. Mwen m pè a m ap fè l konn kiyès ki mwen menm. Ou chita lakay la ou p ap fè anyen menm. Granmoun sa m ap fè l konn moun. Mesye wo! Kaba, pandan w wè m ap ri nen sa la, m sonje dènye jou sa, sa ki te rive mwen wi. Men mesye, m aksyonè. M aksyonè wi. M aksyonè. Se lè m tande, se lè m tande yo di m, se lè m tande yo di m, mesye, a, ou prale, e, yo pral ba w prizon pou 3 mwa wi, 3 mwa. Mwen menm, m reflechman, en, m reflechman, 3 mwa mesye wo, 3 mwa prizon. Se gras a Dye, se gras a Dye m te gen ti zam sa mesye wo. Kaba, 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 m panse kazèk la, mwen m panse kazèk la te gen zam wi. M etonnman wi, m etonnman. M rale zam nan, mwen m panse kazèk la gen gwo, gwo, gwo misalèt, se pa sa yo di, mikalèt. Mwen panse kazèk la se nèg k ap sèvi avèk gwo mikalèt wi. M rale ti, sa se 9, se 9 santimèt wi. M rale 9 santimèt mwen sou kazèk la mesye. Se kazèk la obeyi man. Bon mesye, m poko ka rive kay gangan sa toujou. Fò n travay sou règleman pwen an. Fè manchèt nan tèt ou wè la. Koman nou ye la mesye yo? Ou konnen, nou la nou bose. M vin isi, yon granmoun k ap anmède m. M al nan jijman m pa bon. Mwen, yo di m e la m ka pase pou m pran misye, fò m pran l. Gen pou rive la, w ap jwenn solisyon. Wi. Pwoblèm ou va rezoud. Epi y ap rele dyab la pou la, pou ka travay. Ok. Bèl gason chita pou mwen silvouplè, bèl gason. Chita. Ok. Chita sou règleman pwen an. Men l p ap fè m anyen. Chita sou règleman dyab. M pa jwenn non. Oh. Gade gason, wè bò isi nou pa jwe nou menm. Pa jwe. Manchèt nan tèt pa jwe isi. Bon. Eksplike m pwoblèm ou. Bon, pwoblèm mwen, yon granmoun genyen. M al nan jijman m pa bon. M tande annapre li rale zam sou kazèk la tout moun kouri. Menm mwen m kouri. Annapre m retounen m jwenn li k ap negosye avèk kazèk la. Ou tande kisa manchèt nan tèt fè deja? Non m pa tande non, m ta renmen tande. Ta renmen konn kiyès ki manchèt nan tèt la? Wi. Tande m pa jwe non. M abitye fè moun disparèt, m ka manje w wi. Ou ka manje m. M ka manje w wi. Mwen depi w pa manje granmoun nan m ap touye tèt ou la. Tande, ou ka tiye chwal la, ou pa ka tiye manchèt nan tèt. Se mwen manchèt nan tèt. Epi jou m konn fè fran atè m pa pran, gade, m fè chwal la boule tout sa l gen, epi al konvèti. Se mwen manchèt nan tèt ki la. E mwen menm, nèg nan gran lakou. Gade nou pa vin fè diskisyon, mete sandal la atè pou mwen pou m fè travay mwen. Ok. Kisa w vle menm? W ap manje oubyen w ap tiye? Wi. Mete atè pou mwen silvouplè, m fè règleman. Vini papa. Chache 3 fèy nan bwa pote ban mwen, silvouplè. Wi mèt. Mwen menm m pral travay, mwen manchèt nan tèt m pral travay epi granmoun pote kòb mwen ban mwen paske jou fèt mwen rive, m pa konn ri mwen menm. M pral voye sandal la ale nan kafou epi m ap kenbe 3 fèy la pou m wè mwen menm si m pa konn 3 pawòl. Anben depi pwoblèm mwen rezoud, w ap jwenn kòb ou. Anben se sa l ye wi, mwen menm m pa travay an fon, mwen menm m pa travay an ven. Gade pa di mache prese, mache prese, mache prese paske lè a cho, lè a cho m pa ka rete. Lè a cho. Mwen manchèt nan tèt. Èske yo pale de mwen? Yo pale m de ou. Mwen m pa nan jwèt. Se mwen. Vini papa. Ok pitit gason m sinyale l pou mwen. Sinyale fèy la pou mwen silvouplè. Men mwen manchèt nan tèt wi. Ade, granmoun. Pale pawòl ou sou fèy sa yo pou mwen silvouplè. Pale pawòl ou. Men granmoun nan banm manje granmoun nan. Pale pawòl ou pou mwen silvouplè. Men granmoun sa fè m twòp nan zòn nan. M sonje yon lè m ta pral fè yon bouyon, li te fè m pa fè bouyon an. M pa pot manje granmoun non. Men papa m fini wi. Ebyen, gade non, m voye w ale! Mwen menm m kenbe fèy sa, m ap voye 200 dola nan nenpòt kafou, epi pou mwen mwen menm, si m pa ka rezoud pwoblèm sa. Oke? Oke, papa. Pa gen pwoblèm, met sa nan bag li. Men papa, m pa rete non. Ebyen, pa gen pwoblèm non gason. M ap ale! Oke. Oke, m ap ba w repons. Mete sa nan bag li epi manchèt nan tèt pa al travay. Adjidan, leve sa! Leve l sou lapawòl, epi al mete l nan ti tèt kafou a pou mwen, silvouplè. Kote m te fè premye ekspedisyon an. Epi, nou la, n ap travay. Oke? N ap manje moun vivi. Epi m bezwen zonbi tou. Ay fèt nou pral rive. Li li. Adje wo, mesye. Kaba, kaba, yo di w konsa. Sa a se sa k rale avan, wi, kaba li te ka genyen l, men piske m rale avan. Ooh, mesye, ou wè lasyans. Lasyans travay, wi. Lasyans travay. Si se pa t 9 santimèt sa la, kaba konbyen, lè sa se nan prizon m t ap ye, wi. Men m genyen pwosè a. M genyen pwosè a. Paske m pa ka al nan yon ti kalalou nan yon jaden poutèt sa, pou m pral pran prizon. Mwen menm, avèk zam sa, m ap kale dè kay mwen. M ap kale dè kay mwen tout kote nan peyi a. Epi pou m wè moun ki pral mete m nan prizon an, m pete tèt a yo. Di, m pa konn sa pou m fè pou jaden an la, m pa viv de gangan sèlman. Mwen menm m gen jaden, men tande m tande moun bò isi pa respekte jaden moun. Mwen menm m vle wè sa. M vle wè mwen menm si se pa dyab m ap sèvi, si se pa lwa m ap sèvi. M vle wè sa manchèt nan tèt. M vle wè sa. Tande moun isi pa respekte jaden moun, bon mwen m pa konn sa y ap fè nan jaden m nan la. Wè, vye pye bannann mwen yo fin mouri nèt. Pa gen dlo. M pa gen dlo, m pa gen anyen menm pou m fè la. Gade wè, ti repozwa mwen la, la m poze mwen, m degaje mwen. M pral fè yon dènye degre nan jaden an la. Men mouch! Depi w antre nan jaden an la, fò w tann mwen vini pou w soti nan jaden an. Tande m tande moun isi pa respekte jaden moun. Mwen menm m la pou m wè sa. O non de manchèt nan tèt mwen m ap sèvi la. Manchèt nan tèt mwen, e li m konnen mwen menm. M pa konn anyen ankò. Manchèt nan tèt mwen m ap sèvi. M pa konn anyen. Ti mango gran nèg. Ti mango gran nèg pa donnen wo. Mango gangan pa konn donnen wo. Eben, m pral kite jaden sou kont manchèt nan tèt la. Epi mwen menm m ap sòti. M prale fè yon koze la pou yon moun epi m ap kite jaden m la epi m sòti. Toutotan yon moun, depi w antre la toutotan m pa vini, ou pa gen dwa sòti nan jaden paske jaden jaden m li ye. Pa gen moun ki ede m travay jaden an. O non manchèt nan tèt. Ale! Bon, m pral fè dènye dekrè a la. M kite manchèt nan tèt nan jaden an. Manchèt nan tèt pa bezwen veye m. Veye jaden m. E mwen k ap kòmande. Wi. Mwen k ap kòmande la. Tande m tande moun isi pa respekte jaden moun. M pase m ale. Kite manchèt nan tèt la. Se pou m soti nan lari. Lè m soti nan lari, m ap kapab wè kichòy pase andidan raje a li menm. Se vye twalèt, vye grenn bannann. Fòk ou soti pou w ka wè kichòy. M pa fè la non, se isit. Si n renmen feyton an zanmi m fò n abòne si n renmen feyton. Papa m te di konsa, yon dènye pawòl pou m di, pou maji al nan bouda granmoun nan. Ebyen, e sa m wè la? Se pa sandal an wè a? Papa m voye. Ah. M ap akonpli misyon. Se pa sandal an wè a. Rete nèg pa. Kman w ye? Anfòm wi. Ou ben? M ben. M wè w gen bèl sandal wi. Wi. Kaba sandal sa a. Se pa yon bagay ki mekonesè pou mwen non. Sa e sandal manchèt nan tèt. Kisa ki manchèt nan tèt la? Dyab la. Ah mwen se zam nan tèt mwen ye wi. Oh oh! Se zam nan tèt mwen ye wi. Ou poko konn kiyès ki manchèt nan tèt la? Èske ou ka prete m sandal sa? Ki bò? Ou pa ka prete m sandal sa? Montre m sa e sandal manchèt nan tèt. Ah ah e pa w sote. Oh oh! E pa w sote. M kwè e manchèt nan tèt ou ye pa w sote. Ebyen gade pou wè sa ka pou fè. Èske ou pa ka ban m sandal la? Non! Ou pa ka ban m sandal la? Non! Ou pa ban mwen. Sa e sandal manchèt nan tèt. Ban mwen sandal la. Ban. Epi sa w tande a tansyon an pran an wi. Pa bliye abònman, lik, kòmantman, paraje. Non, se pa paraje non, se pataje. Ekskizè mwa.